la. Mèsi paske nou reponn avèk envitasyon sèvis kominikasyon direksyon sanitè Grandans pou nou vini la maten an nan kad konferans bilan sa a ke direktè depatmantal sante Grandans lan ap prezante. Objektif la se pataje avèk popilasyon an ansanm davanse ki fèt pandan 120 jou ke direktè a genyen nan tèt direksyon sanitè la. Nou estime ke li te enpòtan pou nou te fè moman sa a pou nou pataje avèk popilasyon an, fè yo konnen kisa n ap fè e fè yo konnen tou kisa nou gen an pèspektiv. Donk, ankò yon fwa, mwen remèsye nou paske nou prezan. Nou pral gen yon bèl konferans kote ke direktè a ap fè prezantasyon an. Lè l fin fè prezantasyon an, de manyè òdone, nou chak ki la a pral gen posiblite pou nou poze kesyon e direktè a ap fè le plezi pou l reponn a tout kesyon pou ka eklere lantèn nou tout ki la e eklere lantèn popilasyon. Ankò yon fwa, mwen di nou mèsi paske nou vini. Mwen swete ke nou pase yon bon moman ansanm. Bonjou tout moun e nou salye de fason espesyal ansanm zanmi laprès ki la a. Nou salye tou chak grenn moun nan moman ke ou pral gade konferans sa a e k ap pèmèt ke nou konprann pi byen kòman lasante fonksyone o nivo non sèlman de peyi a, men de depatman an. Paske nou menm kòm popilasyon, nou se eleman kle, eleman fondamantal k ap pèmèt ke nou redrese sistèm de swen, nou redrese sistèm sante sa a nan peyi a. Li enpòtan pou nou la jodi a pou nou kapab fè yon bilan de 120 premye jou nou nan tèt direksyon sanitè de la Grandans. Donk, sa ki ap pèmèt nou konprann ansanm de avanse ki gentan fèt e nan objektif pou ke popilasyon an pi byen konprann, men pou patisipe ansanm avèk nou nan travay enpòtan sa k ap fèt nan kominote a. Lè ke nou te pran fonksyon, rapidman nou te fè dè evalyasyon, non sèlman o nivo de la direksyon sanitè, o nivo di biwo de la direksyon sanitè, men tou nou te fè dè vizit sou diferan komin yo. Nou te evalye lopital Sent Antwàn Jeremi, nou fè dè evalyasyon tou dan dot sant estratejik tankou lè ACR, Anse Deno, Koray. Nou ale nan zile Kayimit tou paske li te enpòtan pou nou, sèl il ke nou genyen sou depatman an pa rapò avèk kantite popilasyon. Donk, li te enpòtan pou n al fè vizit e gade kisa bagay la ye. Nou te pwofite tou vizite ansanm de sant de sante ki trè estratejik pou nou nan depatman an. Donk, aprè vizit devalyasyon ke nou fè nan diferan sant yo, nou te travay sou rapò a. E li ta pral enpòtan pou nou fè tou de chanjman, ke se swa an matyè de resous imèn, men nou t ap gade kòman ke nou kapab chanje estrikti yo, pote plis materyèl, gade kòman ke nou kapab jere apwovizyonman. Jan nou toujou di l, se yon ekip ke nou ye, men sa ka rive ke nou chanje jwè yo pozisyon. Se nan sans sa a nou kapab rive fè de chanjman, non sèlman o nivo de la direksyon, o nivo di biwo de la direksyon sanitè, nou fè l tou nan nivo kèk sant, tankou lopital Sent Antwàn, nou chanje kèk jwè e ki kapab pèmèt ke nou fè vizyon nou ateri pi byen. Se pa paske yo pa bon, se pa paske plas yo pa la, men se pou te pèmèt ke nou make gòl yo pi rapid e pi byen. E nan sans sa tou, nou te travay pou ke nou kapab elabore yon plan de reyabilitasyon pou dabò lopital Sent Antwàn, paske nou pale la de evalyasyon ke nou fè, nou gade batiman ki te frape non sèlman depi apre tranbleman de tè 21 a 2021, men tou nou konnen siklòn Matthew pase sou li anpil fwa e li pran anpil frap. Sa te pèmèt ke nou ale avèk de teknisyen, avèk de fim ki fè de evalyasyon pou nou. Nou ale nan HCR Anse de l'Eau, nou fè de evalyasyon sou batiman an e nou fè parèy tou pou Il Kayimit. Mentnan, se pou kapab pèmèt ke nan espas de swen yo, nan espas kote ke n ap bay lasante, pou non sèlman batiman an, estrikti la, li reponn, men pou pèsonèl yo kapab travay an tout sekirite. Donk se nan sans sa tou, pou ranfòse ekip e kad ki nan direksyon sanitè e nan lòt sant yo, sou demand minis sante piblik la, le doktè Sinal Bertrand, nou te rive fè rekritman pou 40 enfimyè e nou rekrite tou 14 espesyalis nan lopital Sent Antwàn, pa egzanp. Pami yo, genyen 2 iwològ ki la, kwake pa rapò a ansanm de bezwen nou wè nan sèvis iwoloji a, nou te oblije fè yon twazyèm iwològ vini pou te kapab pèmèt ke nou avanse sou pwen sa a. Nou genyen 2 obstetrisyen jinekològ, nou genyen yon dèmatològ, nou genyen yon medsen ORL, nou genyen tou yon newològ ki la, e nou genyen entènis, pedyat ke nou rekrite avèk de medsen e de enfimye anestezis. Paske si n ap pale de aksè o swen de sante, fòk nou gade resous imèn nan. Fòk nou gade disponiblite de espesyalis yo k ap pèmèt ke popilasyon an jwenn swen. Sou kesyon 40 enfimyè yo, deja tout dosye yo achemine nan nivo OMRH. Nan premye tan, nou te bezwen etap sa a pase pou ke nou te bay lèt dafektasyon. E deja, ministè la deja bay lòd pou deja bay ansanm de enfimyè sa yo lèt dafektasyon. E byento lèt nominasyon an va sòti e nan men yo. N ap pale de ranfòsman. Nou pale, nou wè resous imèn nan se yon pwen enpòtan. Nan sans sa, pou n te ranfòse resous imèn nan lopital, pa nan lopital, nan direksyon sanitè Grandans e ansanm de enstitisyon yo, nou te siyen rapidman yon pwotokòl dakò ansanm avèk Inivèsite Piblik Grandans lan pou nou te kapab ranfòse kapasite kad administratif yo. E nou siyen tou de pwotokòl dakò avèk dòt enstitisyon, tankou lekòl pwofesyonèl Jeremi. Men lekòl pwofesyonèl Jeremi, se sitou pou pèmèt ke gon ansanm, lè w parèt dan dè zopito ki enpe patou nan depatman an, gen de sèvis tankou plonbri, tankou elektrisite, sa yo ki anpil fwa pa ka byen fonksyone. Ò, nou genyen, Leta a li menm, li genyen de lekòl pwofesyonèl ki fòme de kad pou sèvis sa yo, nou di tèt nou, poukisa nou pa gade kòman ke nou kapab fè yon pwotokòl dakò ansanm avèk enstitisyon sa a, non sèlman k ap pèmèt ke jèn yo jwenn espas pou yo fè staj, men tou n ap tou rezoud yon pwoblèm ki genyen anndan diferan sant nou yo. Donk se poutèt sa yo deja sou Sentantwàn gen yon lis ki deja achemine pou ke kapab gen de jèn ki fè plonbri, ki fè elektrisite, ki fè de staj anndan espas la. E nou fè yon pwotokòl dakò tou ansanm avèk Linivèsite Renesans ki se espas k ap fòme de psikològ. Nou pral wè sa pi devan avèk direktiv nou, nou mete yon pwen fokal nan sante mantal nan direksyon depatmantal la ki pèmèt ke jounen jodi a ansanm de sant nou yo, nou kòmanse ap fè apwòch pou yon sèvis sante mantal. Pa rapò avèk jan sitiyasyon peyi a ye, anpil fwa gen de moun ki genyen de difikilte, ki genyen de twoub malerezman ki pa jwenn yon espas pou ke yo kapab fè swen mantal yo. Donk nan sans sa a, nou mete pwen fokal sa a ki kòmanse deja travay sou Sentantwàn, travay sou awondisman Dans Delo e fè dè evalyasyon tou sou awondisman Koray e e pi devan n ap vrèman gen yon sèvis o tòp.